Timoun, ti timoun, granmoun, gran timoun, ti granmoun, gran granmoun. M ap di nou tout bonswa, m ap di nou bagay. Dimanch k ap vini la, men m pral gen yon emisyon espesyal avèk des jumeaux, des jumeaux. Rele n jan nou vle, marasa. Ebyen wi, se yon emisyon m te fè an 1997 avèk anpil jimo. M te gen yon ventèn konsa nan Ribanbèl. Ebyen, m envite nou, fwa sa a, nou menm jimo aktyèl, marasa 2021 yo, vin fè emisyon avèk mwen. Ke n se jimo, ke n se triple, kwadriple, bon, m ap rive jiska 7, oke? Si nou vle vin fè emisyon avèk mwen, m ap byen kontan. Voye yon ti klip pou mwen, yon ti videyo, oubyen yon foto, oubyen nenpòt kisa n vle, yon ti pale avèk mwen, m ap kontan. M ap tann nou sou Instagram, sou Facebook, oubyen sou email. Oke? Dimanch sa k ap vin la, l ap bèl. M ap tann nou. Bonjour les jumeaux. Ah, c'est pas assez fort. Je crois que ça peut aller plus fort que ça. Bonjour les enfants. C'est comme ça que j'aime ça. Voilà. Un gros papache et un bisou bisou.